Donk, si w ta gen pouvwa pou chanje yon bagay nan sektè sa, kisa li t ap ye? Si m ta gen pou m chanje yon bagay, premyèman, se divizyon. Ok. Se divizyon, bon, m pa bezwen al di diskisyon, tou sa, paske se tout sa yo ki mennen divizyon an. Ou konprann? Se tout sa yo ke mwen t ap chanje. E m espere yon jou, m espere yon jou pou tout bagay sa yo diferan. Pou kòmsi nou vin reprezante yon, pou n vin bay piblik lan yon lòt imaj, pou n bay fanatik yo yon lòt imaj. Paske nou gen anpil fanatik k ap swiv nou, nou gen anpil fanatik k ap gade sa ke n ap fè pou nou diferan nan je yo.